pa viv kote ki cho. Li viv kote ki frèt. Sa vle di moun ki ap travay nan milye ki fè jounen avèk è kondisyone, li pa bon. Moun ki renmen crème à la glace, fon ti ralanti sou yo pou moman an. Fon ti etèn è kondisyone yo pandan tout jounen an, fon ti ralanti sou crème à la glace. Paske yo di nou konsa ke si viris la nan yon milye ki genyen yon tanperati de 26 a 27 degre Celsius sèlman, li pap ka reziste, l ap gentan detwi. Viris la pa rete kote ki cho. Pou rezon sa, nou dwe toujou kenbe lakay nou oubyen kote n ap travay avèk chalè jis pou pa kenbe viris la si toutfwa li ta nan zòn nou oubyen nan antouraj nou. Lòt bagay nou ka fè ankò, lè nou rantre, ou konnen nou te nan lari, nou echanje, nou pale avèk moun, si toutfwa nou te gentan an kontak avèk jèm nan, donk li o nivo gòj la, kisa nou ka fè? N ap pran dlo tyèd, nou mete sèl ladan, epi nou gagare dlo tyèd sale sa. Lè nou gagare l, kisa nou fè? Nou detwi tout jèm nou ta ka genyen nan amigdal yo, sa vle di o nivo gòj la. Si toutfwa jèm sa yo te la, dlo tyèd sale a ap detwi yo, sa ap vin fè ke yo p ap ka kontinye nan vwa dijestiv lan pou yo vin tonbe, pase nan vwa respiratwa la pou yo vin tonbe nan poumon an. Sa ap ede nou, dlo tyèd sale. Nou genyen anvan lave men nou avèk dlo ansanm avèk savon. Nou genyen dlo tyèd sale. Nou genyen evite è kondisyone, ok, epi evite crème à la glace. Kòm nou konnen lakay nou, peyi Dayiti se yon peyi espesyal, konsèy sa yo nou te bay talè a, li jeneral pou tout peyi, pou tout moun. Men nan ka Ayiti a, li vin pi espesyal. Akoz li vin pi espesyal, n ap fè yon seri de ti prensip ki pi senp toujou. N ap mande chak moun, chak grenn Ayisyen ki ap evolye nan peyi Dayiti, itilize alkòl nan pòch, sanitizer nan pòch. Poukisa? Tanzantan pase alkòl nan men nou avèk sanitizer. Lè nou ap touse, touse nan kout bra nou. Lè nou ap pale ansanm avèk yon moun, pa pale anfas moun nan dirèkteman. Nou ka toujou fè yon fason pou nou evite dyalòg dirèk dirèk, bouch avèk bouch dirèkteman, pou boulèt k ap soti nan bouch moun nan ta tonbe nan bouch ou epi pou w al vale boulèt sa yo oubyen pou w respire boulèt sa yo. Evite pale avèk moun dirèk dirèk. Evite foul moun, kote ki gen anpil moun k ap pale, evite kontak sa yo. M panse si nou swiv konsèy sa yo, nou mete yo an pratik, nou pataje yo tou, nou bay pitit nou, nou bay zanmi nou, nou bay fanmi nou, nou pataje yo nan legliz nou, nou pataje yo nan lekòl nou, nou pataje yo sou katye lakay nou, nou pataje yo avèk moun lakay nou, m panse ti konsèy sa yo sifi pou ede nou pandan ke nou ap veye kowonaviris. Mèsi paske nou t ap tande e mèsi paske nou pral pataje ti konsèy sa yo. Sonje pou nou toujou rete kote ki cho. Sonje pou nou toujou lave men nou. Sonje pou nou toujou itilize dlo cho, dlo nou ap bwè, evite glas. Epi, lave men nou.